Objektif konferans pou laprès sa a, se pou BAI, Molegaf ak kolektif pwopriyetè kay Dèlma 33 anfas komisarya a denonse yon desizyon dèyè do lalwa administrasyon Jovenel la pran pou kraze kay plis pase 400 fanmi k ap viv sou yon moso tè yo achte epi pou lage yo nan lari de bwa balanse tankou viktim Pèlerin 5 yo. BAI Molegaf ak kolektif lan pral denonse yon zak kriminèl administrasyon Moïse lan ap ranje kò l pou l fè. Teren an, nou te achte teren an nan men Clara Polynice. Lè nou achte teren sa a, nou konstwi. Nou abite pezibleman, men majistra Jean Maxon Guerrier te refize bay otorizasyon pou te konstwi tè a sou pretèks ke tè sa a se te tè Leta. Mwayennan, lè nou pwoteste kont deklarasyon, desizyon Jean Maxon Guerrier a, li ale fè rechèch. Lè l vin dekouvri efektivman vre tè sa a pa tè Leta, li bay otorizasyon. An 2007, Wilson Jeudi vin eli majistra Dèlma, li bloke tout otorizasyon de konstriksyon, li di tè sa a se tè Leta, se tè Leta, li p ap bay otorizasyon. Ok, li kraze mi, Claudy Gassant te arete l dèlò, lè sa a Claudy Gassant te komisè gouvènman. Yo te arete l, fè l fè 4 èdtan nan pakè Pòtoprens. Li retounen, yo bay otorizasyon, nou tout konstwi. Aprè lanmò Clara an 2017, li debake li menm, Miraden Morlan, Gary Bodeau, Wilson Jeudi, Jovenel Moïse, yo debake an chango, yo vin di ke tè sa a, y ap mete nou deyò sou li. E alò nou konstwi kay nou pezibleman, n ap viv. Kounye a, èske se masak Lasalin nan yo pral fè sou nou? Èske sa k te pase Pèlerin an, se li menm yo pral fè sou nou? Èske se bagay Île de la Réunion an ki pral rive nou? Nou menm, èske nou pa pitit Desalin? Èske nou pa gen dwa pou yon kote pou nou rete? Èske nou menm, nou pa gen dwa o lojman? Èske nou menm, nou pa gen dwa a lavi? Èske se anba fil pou n pase pou n al viv an Repiblik Dominikèn? Nou di non sèt fwa si, nou menm, se tè a, se tè nou n ye, nou p ap bay li, nou prefere mouri pou li. Èske n ap livre tè a? Non! Èske n ap livre l? Roosevelt, e tankou jan n sot wè l la, Roosevelt Saint Jean sot esplike nou e sa k pase a. Mwen menm, antank avoka yo, m ap di nou sa yo ban mwen, sa m gen nan men m la. E mwen gen nan men m, alò swivan istwa zòt sot di nou an, tè sa a, Polynice genyen li, alò dizon mye, Polynice Edmond Fils genyen tè sa depi sou prezidan Sténio Vincent. M pa kwè non pyès la te ko fèt. M pa konn pou moun dèyè mwen. E kouman l te genyen l? Li te gen yon tè Petyonvil, non sous, e Leta te bezwen e kapte sous lan paske te gen twòp dezòd nan sous lan. Enben, se te tè pa l li te ye, Leta ayisyen te fè yon echanj avèk li. Men monitè a, Prezidan Sténio Vincent te fè echanj la ansanm avèk li. Sa vle di tè ki bò komisarya a, Dèlma 33, se pwopriyete prive ke li ye, a okenn moman li pa t tè Leta. Alò, lè l te tè Leta a, e yo te fè tranzaksyon sou li. Mwen genyen papye tout tranzaksyon ki fèt yo. M ta ka di w se tit pwopriyete, echanj lan, konsèvasyon fonsye ki fèt sou koze a. Mwen genyen tou, fò n admèt, yon monitè mesye Jovenel pran pou l deklare ditilite piblik tè sa. Sa vle di, Mesye Jovenel te konnen kisa pou l te fè, olye l t al kraze kay moun Pèlerin yo, li te ka deklare tè a de dyen piblik petèt. Sa sa vle di deklare yon tè de dyen piblik? Se yon bagay ki fèt kouran tout tan nan lavi depi nan listwa peyi a. Leta bezwen yon tè, tankou jan n te bezwen sous la, pwoteje sous la, li fè echanj la avèk Polinis. Nan yon negosyasyon, nan yon chita pale, yo antann yo e yo fè bagay yo legalman. Leta ka bezwen pran yon tè pou rezon ditinite piblik. Lè konsa, menm si tè a se tè prive, menm si tè a, bon, non, se tè Leta, li pa ka di, e menm si tou, ann pran le ka, se yon tè Leta l te ye, men gen moun sou li. Yo pa ka kouri al kraze kay. Leta ap di li p ap lwe moun yo ankò. E pou yo, Leta ap chèche yon lòt kote pou l mete moun yo, paske se de, e pa masyen yo ye. Se de moun ayisyen, pitit Desalin, menm jan avèk APèd, y ap bay plizyè kawo tè nan Savann Dyann nan. Si toutfwa APèd ta pitit Desalin. Mwen koulè misye, m pa konnen. Men m pa kwè misye, e pase nèg sa yo, sa y ap fè la an Ayiti, e kontra sosyal nou tout sonje. Se pou m di nou, li pran, menm si gen de fay ladan l, men nèg sa yo bay enfòmasyon, se lè ekstrèm dwat k ap aji. Nou dakò l te fè l. Lè l fin fè li, e direktè jeneral, e direktè jeneral DGI a, Mesye Morlan, nan ane 2017, nou vle pale 26 oktòb 2017, enben, li te envite tout moun sa yo, tout moun ki pwopriyetè sou tè Dèlma 33, bò komisarya Dèlma 33, kominèman aple rechèch kriminèl, enben, li ekri moun sa yo pou l di yo pase e kote DGI avèk vin depoze papye nou, vin pote tout sa nou genyen pou kesyon tè sa. Jiska dat, pwosedi a te bon. Lè sa petèt, mesye Wilson Jeudi potko nan, potko wè tè a. E nou tout moun konnen, se yon vòlò tè. Nòmalman, yon nèg tankou m, m sot nan ba Latibonit, tankou misye ki sot nan wo Latibonit lan, si nou pa achte, se vòlò pou nou vòlò. Mwen menm m gen moral, m achte. M pa vòlò. E m ap pale an konesans de koz, paske m genyen pastè Clément Joseph, m panse ki pèdi tè li, e jiska prezan, tout moun fèt pou meri a peye l, yo pa janm peye l. Yo vòlò tè, e tè pastè Clément Joseph ki nan sa n rele relijyon pou lapè. Donk, m ba nou yon egzanp de vòlò tè. Lè Morlan ekri yo an 2017, moun yo al depoze nan Direksyon Jeneral Dèzenpo, sa rele DGI a, tout papye yo e sa yo genyen nan men yo, jan Roosevelt Saint Jean sot di nou, li yo achte yo tout nan men Clara. Alò, sa vle di, nan de papye sa a. Jounen jodi a, mesye yo pa di anyen, yo pa janm reponn, epi yo kòmanse ap mache make tè, make kay moun, di yo pral kraze, a demoli, e jan Sen Jan sot tou la, yo tout moun yo deklare m ke mesye yo, Gary Bodeau, Wilson Jeudi, Morlan, yo tout, yo te debake anwo a, e y al gade, paske il semblerait, il semblerait, e madanm nan konvwate yon ti moso tou. Madanm Dèmalòg la. Martine Moïse! Li konvwate yon moso tè. 35. E n ap di yo, se byen konte, mal kalkile, paske lalwa pa bò kote yo. E menm lè lalwa te bò kote yo, yo pa gen dwa pou ta met moun yo, paske Roussel sot di l, moun yo gen dwa o lojman. Atik 22 konstitisyon an, li pa fèt pou APèd sèlman, li fèt pou yo tou. Fò nou klè. Donk, nou menm, nan BAI, avèk tout alye nou o nivo entènasyonal, nou pral batay. Se pa premye fwa nou fè batay avèk Wilson Jeudi. Aprè tranblemanntè a nan Dèlma 5, li te voye touye yon pakèt moun nan Dèlma 5, e moun ki te nan kan, eksetera. Nou gen plent yo, men lajistis pa p mache. Depi se otorite w ye, e anyen pa p mache pou ou. Alò, m ap tou pwofite di nou tou, e m ap fè yon ti kòkalann, gen anpil moun tankou Gracia Delva ki di, li menm, sa k fè l chèf, se paske gen anpil moun ki pè pou yo pa di yo sesi, sela, pa joure yo. Mwen gen anpil jounalis k ap pran koze a petèt tankou se yo menm ki mete nan bouch, ki te mete l nan bouch yo. M ap reponn ni yo, ni jounalis sa yo, ni Gracia Delva. Pwoblèm nan, li pa sa. An verite, li pa sa. Tout moun konnen ki sa k fè gen de nèg k al nan eleksyon. Se pou yo kache kòb dwòg. Se pou yo kidnape moun. E se ak kòb kidnaping, men y al nan eleksyon, y ap peye moun yo. E sa k fè, lè yo fin eli, yo pa ka tounen kont moun yo. E sa k fè Gary Bodeau pèmèt li demandan de moun li, e men l pral kraze kay yo. Kay nou p ap kraze! Sa vle di ke si Gary Bodeau se te depite Dèlma, se te moun Dèlma ki te vote l, ki te vote l, li t ap respekte dwa moun sa yo pou yo konnen yo gen dwa, yo pa de kana sovaj. Alò, nèg ki la yo, bagay la kòmanse ap pete nan palman an, n ap wè se vòlò, se kidnaping, se kidnapè, se dilè dwòg ki anba. Alò, ni jounalis ki ap parafraze e koze Gracia Delva yo, ni Gracia Delva, chat konnen rat konnen. Se pa paske pa gen sitwayen ki ka ale, men nou pa ka batay avèk nou, nou gen kòb dwòg nan men nou. Nou pa ka batay avèk nou, nou peye jounalis pou ede nou kenbe, jere e vann tèt nou. Donk nou pa gen mwayen sa yo. Li pa ka un homme un vote, paske kòb dwòg la ou ka bay li. Ou pa travay pou fè l. Donk, e sa k fè nou la maten an, nou vin di mesye yo, administrasyon Jovenel la, mesye Jeudi, mesye Morlan, bon, mesye Morlan li menm, l ap fè tout zak sa yo, epi l pral Sodo. L al Sodo, pou l al fè pelerinaj pou zak, bon, m pa kwè sen an ta osi venal tankou mesye a pou l ta okipe l. Li pa bezwen batè di tann nan sans sa. E se pou m di nou, BAI, Molegaf, avèk pwopriyetè yo, avèk alye nou yo, nou pral, nou vin di laprès nou kòmanse yon batay. Nou pral batay e nou konnen batay la se pledwaye a, jan w wè n ap fè l maten an, se tribinal la, enben n ap ret tann yo. Pa vin a zam. Ann fè jwèt la e nan tribinal la. Men se sa y ap fè nou fè jodi a nan ka Lasalin nan, nou pa t vle fè l. Y ap fè nou fè l.